Salut tout moun, se Kominote Kreyòl. Jodi a mwen pote yon bèl ti videyo pou nou e m swete nou bon vizyonaj. Yon peyi rich se yon peyi devlope, oubyen nou kapab di se yon peyi sivilize, kote to edikasyon an elve avèk kote tou ki gen yon esperans de vi. Jodi a m pote pou ou top 7 peyi ki pi pòv nan mond lan. Avan nou kòmanse, m envite w subscribe chanèl sa. An premye pozisyon, nou genyen Burundi. Burundi se yon ti peyi an Afrik Lès ki anfas Repiblik Demokratik Kongo a. Kapital peyi sa se Bujumbura. Li gen yon sipèfisi 27 mil kilomèt kare ak yon popilasyon de 10 milyon moun. Lang ke yo pale se Kirundi, se fransè avèk yon lang ki rele Swahili. E li dekonseye pou moun vwayaje nan peyi sa nan moman an. Sa vle di, nenpòt moun ki ta gen anvi vwayaje, li dwe okouran de sitiyasyon an. An dezyèm pozisyon, nou genyen Santafrikèn, ke yo rele tou Santafrik. Se yon peyi ki an vwa de devlopman, ki gen yon popilasyon de 4,5 milyon abitan, ak yon sipèfisi de 623 mil kilomèt kare. Se yon peyi ki anklave, ki pa gen okenn aksè a lanmè. Repiblik Santafrikèn dispoze de anpil resous natirèl, tankou iranyòm, lò, dyaman ak petwòl, enèji idwoelektrik. Men pou jis kounya ki poko janm ka eksplwate. Li gen yon sezon imid de me a oktòb, avèk yon sezon sèch de novanm a avril. Nan nò peyi sa, sezon sèch la konn pase de 8 a 9 mwa. An twazyèm pozisyon, nou gen Malawi. Repiblik Malawi a an fòm long, li sitiye an Afrik ostral. Kapital li se Lilongwe, lang yo pale se anglè avèk chichewa. Malawi gen yon sipèfisi de 118 844 kilomèt kare. Orijin non Malawi a soti nan yon non lak. Epitou li reprezante jan solèy la leve sou lak la. Lè nou gade nan drapo a nou kapab wè kòman solèy la leve avèk wouj lan avèk vè lan ki reprezante lak la. Oubyen tou nou kapab di mo Malawi a sòti nan yon popilasyon k ap viv nan sid peyi a. Peyi sa li rele Ganbi, li sitiye an Afrik Lwès. Se youn nan peyi nan kontinan Afrik la ki pi piti ak yon sipèfisi de 11 300 kilomèt kare. Kapital li se Banjul ak yon popilasyon de 1,9 milyon abitan. Lang ke yo pale se anglè. Ganbi kole kole ak Senegal, yo pataje yon fwontyè de 749 kilomèt. Peyi sa gen yon sèl èpòt, se li menm n ap gade la ki se èpòt Banjul la. Madagaskar. Madagaskar se senkyèm pi gran il nan mond lan, aprè Ostrali, Greenland, Nouvèl Gine ak Bòneo. Kapital Madagaskar se Antananarivo. Lang yo pale se malgach ak fransè. Madagaskar gen yon popilasyon de 24 milyon abitan ak yon sipèfisi de 587 mil kilomèt kare. Ak lajan yo sèvi se Ariani. Nijè, li sitiye an Afrik oksidantal. Abitan yo se Nijeryen, Nijeryèn. Li gen yon sipèfisi de 1,2 milyon kilomèt kare. De tyè nan peyi sa se dezè li ye. Ak yon popilasyon de 19 milyon abitan. Kapital li se Niamey. Nijè fè pati de Kominote Ekonomik nan Eta Afrik Lwès la. Liberya, sitiye an Afrik Lwès, tou pre Oseyan Atlantik. Se premye nasyon afriken ki te pran endepandans li an 1847. Liberya gen kòm prezidan George Weah. Se te yon foutbolè an premyè divizyon foutbòl fransè a. Liberya gen yon sipèfisi 111 369 kilomèt kare, kapital yo se Monrovia, lang yo pale se anglè. Li gen yon popilasyon de 4,2 milyon abitan.